Salut tout moun, m ap di nou byenveni sou chanèl la pou yon lòt epizòd tou nèf. Jodi a, mwen pote plizyè enfòmasyon pou nou, mwen panse ki ka enterese nou anpil anpil. Si w poko abone ak chanèl la, fè sa kounya. Klike kounya sou bouton abone an ak ti klòch la, yon fason pou resevwa notifikasyon tout dènye videyo n ap lage pandan semèn nan. De nos jours, gen anpil moun k ap kreye chanèl YouTube. Ebyen, men lis aparèy w ap gen bezwen pou w ka travay sou chanèl YouTube ou an alèz alèz. Premyèman, w ap gen bezwen yon bon kamera. Sa pral depan de chwa w, de gou w, de ki bidjè ou genyen, ki kamera ou vle sèvi avè l. Oubyen, ou ka gen yon bon telefòn epi w kòmanse travay videyo YouTube avè l. Dezyèm bagay w ap gen bezwen, w ap gen bezwen yon bon mikwo. E sa pral depann de ki bidjè ou genyen, kisa w vle fè, paske w ap jwenn divès kalite sou mache a. Twazyèm bagay w ap gen bezwen, w ap gen bezwen ekleraj. Yè, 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 sa se yon bagay ki vrèman enpòtan. Se ou k pral fè chwa limyè ke w gen bezwen, ke w vle sèvi avè l la. E sa pral depann tou de kijan w vle fè setup ou an, ki limyè w vle sèvi avè l. Paske, w ap jwenn limyè ki kòmanse apati de 30 dola jiska 1000 dola ameriken menm. Katriyèmman, w ap bezwen yon bon trepye. Se ou menm ki pral gen pou fè chwa w e pran sa w vrèman bezwen an. Senkyèmman, w ap gen bezwen yon bon òdinatè. Yon òdinatè pou w ka edit tout videyo ou fè yo. Li ka kèlkeswa òdinatè a, kèlkeswa mak la. Se ou k pral gen pou chwazi espesifikasyon an selon tip travay w ap gen pou fè avè l la. M espere enfòmasyon sa te ede chak grenn nan nou ki t ap gade videyo sa. Pa bliye pataje videyo sa bay tout zanmi w. Si gen kesyon w ta renmen poze, kite yon kòmantè. M ap li tout kòmantè e m ap reponn tout kòmantè.